Ki rezon ki kapab fè ou pa apwouve nan pwogram nou la? Bon, apre ke nou te fin lage yon videyo kote ke nou t ap pale de yon lis ki te soti 17 out la, men se moun ki te echwe, se moun ki pa t jwenn apwobasyon. Bon, e gen anpil moun ki te ekri nou an prive ki di nou kijan ki kapab fè moun sa yo pa jwenn apwobasyon, poukisa? E gen lòt moun tou ki te kòmante, ki di se manti sa ke m di a, depi moun nan sou sistèm nan, yo pibliye sou sistèm nan, se ke moun sa apwouve. Se sa gen moun ki kòmante ki di. Bon, reyèlman, si w se yon moun ki ap aplike pou moun ki fè kòmantè sa, e ou manke yon bagay. Paske, si ke w ap travay, w ap fè pwosesis la pou moun, ou sipoze konnen kilè pwosesis la apwouve e kilè l pa apwouve. Si w pa konn sa jiska prezan la, aprè tout tan sa pwogram nan fèt, ou mèt al gade sou entènèt, al fè yon ti rechèch, m kwè w pa lèlmi avèk entènèt. Al gade. E lòt bagay ankò, e pou moun ki t ap gade videyo sa sou TikTok, kote w wè l koupe, e rès la se sou YouTube li ye. Imedyatman ke w ap gade yon videyo pa nou sou TikTok, epi w wè li pa fini, ou mèt direksyone w dirèkteman sou paj la, w ap wè logo YouTube la, epi w ap klike sou li, l ap direksyone w dirèkteman, e la w ap jwenn tout videyo konplè. Ebyen nou pral bay tout detay ki rezon ki kapab fè yon moun pa apwouve nan pwogram nou la. Bon, premye rezon ki kapab fè yon moun pa apwouve nan pwogram nou la, se pa egzanp, e moun sa li te yon aplikan, li te yon benefisyè de pwogram regwoupman familyal deja. Pa egzanp, yon moun ki te antre Brezil la, li te vini pa regwoupman familyal, swa mari l te voye chache l. Lè sa, si l te gon timoun Ayiti, se mari l ki te voye chache l nan regwoupman familyal, mwen pa di nan yon viza imanitè, ki te fè ke mari l te voye pyès ba li Ayiti, jis mari l te voye pyès ba li Ayiti. Lè sa, li vini Brezil, kote ke se mari l ki te voye chache l, sa se yon tip de regwoupman familyal. Yon moun ki te aplike nan yon tip de regwoupman familyal, li pa gen pou devwa pou l voye chache moun. Ke sa vle di ke, imedyatman ou se yon benefisyè de pwogram regwoupman familyal, ou pa ka yon aplikan nan pwogram regwoupman familyal. Sa se klè. Imedyatman ke ou te benefisye de pwogram sa, ou pap ka voye chache moun. Menm jan ou menm ki ap vini nan pwogram sa la mentnan, ki se pwogram nou la, imedyatman ou te gen manman w, papa w Ayiti, ou pap ka aplike pou li nan pwogram sa, ki se regwoupman familyal. Men ou ka fè lòt pwogram pou li ki kapab viza imanitè pou li. Men pou viza pwogram nou la sa la, ou pap ka fè l pou li, paske ou gentan yon benefisyè deja, ou pap ka yon aplikan. Dezyèm rezon ki kapab fè moun nan pa apwouve nan pwogram nan. Pa egzanp, lyen parante ke yo mande a, moun nan pa paran vre. Pa egzanp, gen moun ki di, a, ou gen menm sinyati avèk Ti Jak, se Ti Jak Janpyè ou se Ti Jak Janpyè, oubyen se Valsen Janpyè, nou gen menm sinyati, nou ka antre. Sa se yon gwo erè ke plizyè moun ap fè, men menm pa fè l, paske se fanmi, fanmi lè w di fanmi, se pa kouzen kouzin, men gen moun ki eseye aplike pou kouzen kouzin. Lè sa, lè yo al gade, ou gen menm sinyati a moun nan reyèlman, ou gen menm sinyati, men lè y al gade non manman moun nan, se pa non manman w, non papa moun nan se pa non papa w. Pa egzanp, ou pote menm sinyati a moun nan, moun nan siyen Jean Pierre. Moun nan siyen Jean Pierre, ou menm ou siyen Jean Pierre. Men papa moun nan se Jacques Jean Pierre. Enpi papa w menm se Jean Jean Pierre. Lè sa, lè y al gade sa, yo gentan konnen nou pa frè mezanmi. Sa se erè plizyè moun komèt jiskaprezan ki ap aplike pou moun paske yo gen menm sinyati. Lòt bagay ankò ki kapab fè moun nan pa apwouve, se fason ke moun nan ap voye dosye yo pou nou. Pa egzanp, moun nan voye yon dosye, papye ke yo mande a, li pa voye yo ale, e anplis, dosye a vini lèd, lè m di lèd la, moun nan pran bout dwèt li, y ap fè foto, foto RG yo, y ap fè foto rezidans yo, e m di foto paspò yo, wi, foto paspò yo, epi dokiman ki ta sipoze tradui, moun nan pa tradui yo, l voye yo nenpòt jan. Lè sa, menm ke moun nan k ap li dosye a ta kapab gen yon pitye pou dosye w la, menm ke l ta gen yon ti erè, imedyatman ke yo wè w prezante l nan fason sa, lè sa y ap echwe dosye a. Dosye a mal prezante. Dosye a sipoze byen prezante mezanmi. fè moun yo eskane dokiman yo, voye yo ale sou sistèm nan. Se pa annik fè foto a, ou kenbe foto a yon bò, ou kenbe pyès la yon bò, epi ou tire foto epi ou voye sou sistèm nan. Sa kapab fè moun nan santi ke ou pa konn sa w ap fè a e ou pa ta renmen fè yon bagay pwòp. Lè sa menm ke w ta gon ti erè, pa egzanp nan non, ou ta gon ti erè, lè sa moun nan p ap gade dosye w la reyèlman, epi l ap echwe l. E konsa tou yo ka pa, yo ka pa ba moun nan apwobasyon, ka echwe moun nan. Pa egzanp, yo voye mande moun sa yon dokiman, paske moun nan kapab voye yon dokiman ale l te bliye youn, li kapab voye yon dokiman ale l bliye youn, sa kanmenm. Imedyatman ke l bliye l, yo ekri l e yo di l pote pou l voye dokiman sa, yo ba l yon dèle 15 jou, e li menm li kite 15 jou sa pase, lè sa, moun sa, y ap echwe dosye l la. Men, li pa gen okenn pwoblèm pou moun nan retounen aplike ankò. Men, kote ke w p ap ka aplike ankò, w ap toujou echwe, se si ke w ap antre yon moun ki pa gen menm lyen parante avè w.